nou di ke nou an pè, nou pa pè nan komin nan. Men, m te ap gade se ki espwa menm pou plis respè, paske nou eksplike gen de ti kontrent la. E se ki espwa nou wè an tèm de libète, ki espwa wè pou nou di ke bagay la te ka, demen te kapab santi ke nou pi lib? Se kòman nou wè bagay la? Èske nou santi ke jan bagay la ye la, demen, e selon jan bagay yo ap fèt, nou ka di nan 5, èske n ap santi ke nou pi alèz anndan kominote a? Èske n ap santi ke nou pi lib pou nou kapab mache, fè tout aktivite ke nou genyen, menm jan nou te kapab di avèk etero yo? A vrè di, m pral reponn kesyon sa a, m pa konnen si lòt medam yo ap gen bagay y ap enkli pandan m ap di sa. Sa m te ka, m ap voye yon kout chapo pou Mackensia. Qu'est-ce que Mackensia? Mackensia se yon omoseksyèl k ap viv lan savann nan. M ba l yon gran kout chapo. Paske gen moun ki pa wè ki travay li fè. Mwen menm m pa diskrimine okenn moun. M gen moun ki di m konsa ou sot gran peyi, ou se yon gran dam, ou yon gran fanm, yon gran zuzu tankou w, gran limena tankou w, ou pa ka vin baze avèk masisi sa yo Ayiti yo. Men yo pa konprann. Sa m te ka di pou leta ayisyen, m panse y ap tande m la. Sa m ap di pou yo, istwa omofobik ki gen an Ayiti a, m ta renmen li sispann. M ta renmen pou tout bagay, tout jèn ki dèyè yo gen chwa pa yo, yo gen ladwa pa yo, yo gen dwa menm jan ak tout moun. Yo gen dwa de la sante, yo gen dwa pou y al lekòl, yo gen dwa pou yo di sa yo vle avèk, kòman m te ka di w, respè. Yo gen dwa sa yo. Mwen, Leta ayisyen an, mwen mande pou yon kolaborasyon, yon gwo kout kolaborasyon. Paske gen anpil lòt ki dèyè, k ap vini. Yo bezwen ankadreman nou. Se pa paske mwen menm m ap viv aletranje, mwen jwenn ankadreman m deyò. Samuel, Jasmin, Miller, yo pase, yo sibi anvan pou yo konsa. Yo sibi, yo sibi pou yo ka jwenn ankadreman yo. Men swadizan pou ankadreman, yo sipoze ban nou ankadreman. Nou gen talan menm jan avèk tout lòt yo. Gen de etero ki biseksyèl, k ap chante, k ap rape. Sa pa vle di poutèt moun nan se yon biseksyèl pou talan l gache. Lè w pale de biseksyèl, se moun ke ni nan fi, ni nan gason, se sa? Wi, ki k ap viv an kache. Moun ki biseksyèl yo k ap viv, ki nan kache, yo di si yon lasosyete wè yo avèk yon masisi oubyen avèk yon trans, yo repitasyon yo ap gache. Kòman pou ta byen kontan pou w alèz avè yo, jan w sot di talè a. Wi, m ka, vwala ke mon ami Mackenson ki vi a Kanada, Mackenson Mésidor, li pa gen okenn pwoblèm avè mwen. Lè mwen di l sa, m respekte chwa li, li di li pa konsa, m konnen m p ap vin eseye l, m konnen sa vrèman. Li pa gen okenn pwoblèm. Non, li mache nan lari alèz, Pòtoprens alèz, Okay. Moun di li, moun vin ba l pawòl, li di moun yo konsa, se zanmi m, m byen avè l depi m piti. Chak moun gen chwa pa yo nan lavi yo. Menm jan tou, yon etewoseksyèl ka fè chwa pa l nan lavi. Yon gay, yon lesbyèn, yon biseksyèl, yon bikirye ka fè chwa pa l nan lavi tou. Moun nan ka chwazi fè 2 vi. Ou pa sipoze jije l pou sa. Sa se konsyans li avèk Bondye. Ou manm nan Bondye ou menm? Wi, m al legliz. Dènyèman m al legliz, m kominye, tout moun yo sezi, yo wè pè a ban m losti. Men èske pè a konnen ke se trans ou ye? Aprè, pè a vin konnen. Sa l di menm? M pa kè si pè a fache, si l pa fache. Ou pa sipoze di m ou pa sipoze kominye m. Mwen konnen, m kominye, ou sipoze ban m lakominyon. Epi anndan legliz yo, ou sipoze fè yon travay. Se yon pè ki te chante antèman an? Wi. Men èske li te konnen ke se te yon. Non, e pa pè sa, e pa pou antèman. Oh, ne venez pas à cette histoire-là. Cette histoire fait marcher. Pa cette histoire, m ap pale Sentejèn. M ale, te kwè dimanch de Ramo. M kominye. Men antèman, se te ki bò l te chante? Nan ki legliz? Katedral. Claudy, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Yeah. Mackensia, pou tout dire, m ba l ankò kout chapo, gen plizyè fwa li fè sa. Li gen de seri timoun k ap vini ki masisi, ki anba chal, ki devwale, li devwale yo. Li fè yo alèz avèk sèks yo, li fè yo alèz avèk tèt yo, li fè yo alèz avèk fanmi yo. Li ede yo lan yon sans. Li ba yo, si yo pa gen rad, li ede yo. Li ba yo lajan, li ede yo, li fè cheve, li fè zong, li fè men. M kolabore avè l, m di Mackenson sa w fè a se yon gwo bagay ou fè. Gen lòt moun, lòt masisi yo, m ap mande pou yo mete tèt ansanm. Se pa zen, tripotay, rache youn avèk lòt pou yo ka fè w wè w se yon gran fanm, ou se yon gran diva, yon gran masisi. Vwala ke ou pa ka zanmi avèk yon ti masisi k ap vin dèyè pou ede l evolye. Men, ki rezon ki gen lan sa? Nou tout se menm. Si ke sosyete a ap gade nou mal, nou menm ki masisi, nou pa ka met tèt nou ansanm, nou se lan Iran, Irak, nou nan joure, nou nan fè zen, nou nan pran mari lòt, kon Dye di. Men mwen m pa wè ki rezon, hein, m pa wè ki rezon. Jasmin ap dakò avè w, Jasmin genlè. Non, fòk gen ladan yo gen lafwa vre. Nan sans ke yo di gen ladan yo gen masisi gen lafwa. Ou pa ka, m pa ka byen avèk Samuel pou mennaj Samuel vin koze avè m. M ap mete, m ap klase li, m ap di non, menm si m te renmen w, menm si m te gen yon foli pou ou, m p ap janm ka fè sèks avè w. Oubyen avèk Samuel, Samuel se masisi parèy mwen, se kondisip mwen, m p ap ka nan sèks avèk ou, m p ap ka nan anyen avèk ou. Men si ke nou tout met tèt nou konsa, tèt ansanm, sa, opoutan, vle di, Samuel ou gen dwa kite avèk mennaj ou, nou gen yon 1 an oubyen kèlke mwa kite, nou pa retounen, li vin koze avè m, si m gen feeling pou li, m ka renmen avè li. Sa pa vle di ou pral rayi l pou sa pral fè zen. Ou sipoze mete tèt ou an karaktè, kòm m te ka di w la, yon nivo dedikasyon. Ke ou pa ba tèt ou pwoblèm, ou pa fristre. Ok. E nou prale avèk Milè, Milè, se kòman ou nouri lespwa, tankou pou bagay yo kapab chanje pou nou, nou gen libète nou. Pou mwen menm, m ap di, tankou òganizasyon ki ap lite pou LGBT yo, mwen se yon gwo bagay ke y ap fè. Pa egzanp, Kouraj, Serovi, VLCDS, Gran Lakou, tout tant d'autres. Mwen renmen sa yo fè a, paske gon bagay ki vin fèt kounye a, san nou pa rann nou kont. Oparavan, gen de bagay ou pa t ka menm di masisi la oparavan. Ou pa t ka, e yo pa t ka mache tou. M pa di li klè paske kanaval ki pase dènyèman la, se te vrèman amou, vrèman, vrèman ému. Mwen se de. Ekstrèmeman, ekstrèmeman. Yo mache nan lari, pa gen ti tap, pa gen kout. Men gen ti wounou wounou, gen ti bagay ki fèt. Men li pa kòmsi o zye, e fò m di vil Okay se yon vil ke m renmen anpil. Mwen, e m adore l anpil. M pa di pa gen Okay, men Okay, yo renmen wè lè yo ap mache, pa egzanp, Samila, lè l la wè tout moun kanpe gade Samila. Tout moun kanpe gade Jasmin, tout moun kanpe gade Réal, Camélia, m site non tout medam mwen yo, m pa mache yo, m voye bonswa pou yo. Konprann? Men kisa ke ki enpòtan pou mwen, m te toujou di sa, sa ke m wè nan ma famille, se o nivo paran ki pwoblèm nan. Egzanp, manman fè yon timoun, li fè yon ti gason, li vle ke se balon pou l jwe, mwen m te toujou renmen jwe a poupe. Mwen te toujou renmen, menm si yo ban m balon, m fè yon ti kachèt, yon ti papa chat, pou m pran poupe a pou m penyen tèt li. M renmen sa. Wi, m te renmen sa. Men m vle ke yo fè yon nivo paran, epi pwoblèm nan, pi gwo pwoblèm nan se legliz. Mes chers amis, se pi gwo pwoblèm mwen nan lavi m. Se legliz. Èske legliz ban n pwoblèm nan, non? Mwen, pou mwen, li bay anpil pwoblèm. Se li menm ki fè sosyete a kont nou. Pou m fè swit a sa Muller di la, yo toujou di w Sodòm e Gomò. Se poutèt moun ki fè de chwa, moun ki menm jan, ki rete ansanm, gason ak gason, fi ak fi. Tout pwoblèm nan vre se legliz ki bay li. A vrè di, pou fè swit a sa w di a Samuel, e pa manti vre non, sa w di a. Paske gen la, laplipa de yo kretyen yo wè w, oubyen yo pa menm konnen, yo pa menm se manm legliz. Lè sa nou tonbe nan transfobi. Wi, pandan yo gen yon bout bwa k ap kreve je yo, y ap retire ti pay la nan je pa w. Alò, pou pa bliye, fò nou, an nou di legliz, fò nou di, fò nou bay la klè. Katolik pa twò. Twò bagay. Twò bagay. M pa konn kòman, paske katolik toujou di w, E Dieu ne condamne pas l'homosexuel, men l kondane lè w pratike l. Men m toujou di ke si mwen omo m pratike l, m pa wè ki sans sa ki ladan l. Men pi gwo pwoblèm nan se pwotestan yo. Se yo ki pi gwo. M kwè ke fòk yo ta fè yon pale avèk legliz yo, kòm mwen m tande ki pastè yo, èske yo pa fè yon, lè y ap, lè yo fè kòmsi lè pè a ale nan bagay pandansetan, èske yo pa pale avè yo pou yo di moun sa yo se moun, li pa fòse fè l. Li ne konsa. M pa wè rezon pou voye. Pa egzanp, si moun nan paran l, li sa, yo mete paran nan bò dèyè. Pa ki stupid. Se pa paran ki fè bagay la. Se pitit li. Ou pa gen dwa mete l sou ban. Se yon bagay ki absurd. E si moun nan. Yo dwe di nou pako responsab ti bebe nou ye toujou. Non, m pa di sa. Men se pa paran an pou pran lan. Pou bagay. Pa egzanp, si moun nan pwotestan, li ge, li pa ka legliz. Li fè pak legliz la, y ap preche, yo kite prèch la, se l sou slow. M twouve stupid menm pou mwen, sa m ta renmen fè. Pou fè swit avèk Eva, Samy, Miller, gen yon pwoblèm d'éducation. Le problème d'éducation kòmanse depi la famille epi baze de legliz. Paske m panse pou sosyete a ta gen yon lòt sosyete, fò edikasyon an fèt dabò. Pa sèlman dan legliz. Reyedikasyon moun yo oubyen edikasyon? Vwala, reyedikasyon moun yo. Sa vle di, menm o nivo lè palemantè, paske lè w ap gade egzanp palemantè ayisyen yo, se pa vwayaje yo pa vwayaje. Se pa nan lòt peyi yo pa ale. Yo wè kòman lòt evolisyon lòt peyi yo ye. Se pwoblèm akayik lan lakay yo, pwoblèm ti mantalite an. Se sa k pwoblèm nan. M vle gen yon lòt reyedikasyon. E legliz, sosyete sivil, lèzotorite etatik, epi tout kouch moun yo. Se sa k pou fè nou gen yon nouvèl Ayiti. Men si tout, si konsa pa gen edikasyon seksyèl lan, sèlman ou di men travay ti gason pou fè, men travay ti fi gen pou fè, epi dja, pa gen bagay, Men kiyès nou wè ki pou fè travay edikasyon seksyèl lan? Enben, se sa l ap fè la. Sa se yon travay ke li ye tou, Claudy. Sa se pi gwo travay la. Dèyè yon mikwo pou ap fè lemonn tande vwa w. Pou fè w konnen w la. Mwen menm, yon gwo bagay m ap di avèk palemantè nou yo, fò yo fè reyedikasyon, paske yo vizite lòt peyi, yo wè kòman yo viv. An gwo bagay m ta renmen di VKM, Claudy, m ta renmen kòmsi ta gon emisyon pou nou LGBT. Nou gon emisyon nòmal, kòmsi pou nou menm UPLCDS, nou vini pou nou pale avèk pèp Okay, avèk paran pou yo tande yo, pou yo tande nou, paske lè yon timoun li fèt konsa se pa fòt li. E pou pwotestan yo tande, m ta renmen gen yon emisyon konsa. Ou panse Pa sèlman a la radyo, tele sosyal, yon deba pou 2 a 3 zè de tan. Ou panse ke yo pap tande w kounye a la? Non, m tande, m tande. Men m vle gen yon emisyon menm, yo konnen li la, li la, ouvè. Se nan emisyon li ye. Se yon lòt lè pou nou la, men ki fèt, gen 5 jou semèn nan li chou pou nou, pou yo rele, nou mande, nou poze n kesyon, pou nou pale avèk. Imajine w, pou nou fini, Claudy, m fè etid, m fè kindergarten, mwen fini, m fè diplomasi, m fè dwa. T'imagines, antanke, men gimè, ki pwoblèm pou sosyete a, ki pwoblèm sosyete a ban, bon, ki pwoblèm mwen ye pou sosyete a la? M ka travay nenpòt kote, e m nan dwa de lòm, mwen nan tout kote, men, pa egzanp, sa la, yon moun ki vòlè, ou konnen gen moun ki bay plis vòlè e. Enpòtans. Ke nou. Non, sa va depann de ki moun, men. Non, pa ki moun, sosyete, sosyete a menm wi, Claudy. Bon. Ou konn sa? Ok. Aprè se, sa dis koupe ou. Bagay sa fè m mal anpil. Sa dis koupe ou, padon Claudy. Poukisa w oblije mande padon? Pa gen padon. Pa gen padon isi. Ok, paran ayisyen yo, yon mesaj m te bezwen fè pase pou tout paran ayisyen yo. M kwè, m pa ko wè, depi m te lekòl m pa wè ni pwofesè yo konn sa rele yon omoseksyèl. Ou ka defini li men w pa konn sa omoseksyèl vle di. Omoseksyèl e pa kòmsi la ou fè masisi nan tou dèyè epi dja ou fini. Omoseksyèl ou gen dwa wè yon gason, ou atire pa gason an epi Feeling nan manifeste lan ou, e pa sèks la sèlman non. Wi, gen aspè psichik lan. Kesyon an se ke jan Milè t ap eseye, jan l te eseye esplike li a, se ke ou viv lavi w antanke moun ki nan menm sèks avèk ou. Wi. Se sa sa ye, e pa oblije se sèks ou oblije fè avèk moun nan, tankou gen travayè seksyèl yo. Men, yo ka fè sa w di an, e malelve, oubyen ke taye, oubyen ke konyen avèk yon moun ki nan menm sèks avè l, se pou lajan yo fè l. Men se pa paske li omo nan moman. Vwala. Sa vle di gen aspè sa ladan li. Anfen, à vrai dire, si li fè li, mwen menm, m pa believe lan moun nan ki di m konsa li pa masisi, li jis fè l pou lajan, paske l nan nesesite, li gen bezwen. Yon moun ki nan nesesite, ki gen bezwen, ki gen bezwen, li p ap janm fè l. L ap mande w. L ap di, a, menm si w ta ofri l sa, l ap di, a, entèl, si w ka ede m, ede m. Pa mande m fè sa avè w. Men pou w di m, se paske w nan nesesite, ou gen pwoblèm ou fè l, ou gen feeling nan. Bien sûr. Ou gen feeling nan ou fè l, bagay la gen anndan w. Sa se nou menm Li anndan w. Sa se nou menm ki nan domèn nan, men gen plizyè aspè. Li anndan w. Paske sitiyasyon lavi a kontrenn moun a fè anpil bagay ki petèt. Non, pa vrèman, pa di sa, m p ap kwè nan sa. Nan tout nou pale nan rechèch, bagay m gade, ou konnen lòm né biseksyèl? Li né biseksyèl. Li gen dwa pa gen, li pa, li pa vle, li gen feeling nan, li di ah, m prefere fi a. Men pa di m rayi, non bagay m pa renmen yon gason di m oh, p ap fè masisi. Sa m pa ka tande yon moun di sa. À vrai dire, pran le cas d'Aïcha, mari pa t konnen. Fò nou pa mete nou tou menm jan avèk etero yo. Tankou jan etero yo menm di se ke, sa di ke gason pa gen dwa ak gason. Ou konprann? E kòman yon gason pa ka ak gason? E menm jan ou menm lè w di konsa ke pou yon gason di ke bon, li menm, tankou ou rayi l, li di li p ap fè masisi. Ou konprann? Sa vle di, fò bagay la pa yon repons konsa. Èske ou konprann sa m vle di la? À vrai dire, on ne sait jamais dans la vie, si w di m on ne sait jamais dans la vie, m ka konprann ou. Bon, sa vle di ke. Bagay la se yon feeling. Non, sa vle di, e menm si se yon feeling, men gen de moun ki ka toujou pa chwazi pou yo pran de feeling. Ah bon, ebyen se pa feeling yo pa chwazi pou yo pran non. Non, se yon chwa. Se, non, e pa yon chwa. Se jis yo gen bagay la anndan li, yo pa, akoz de la sosyete, yo pa vle parèt, yo jis bezwen rete nan klozèt. Ok, lè w di yo pa gen bagay la anndan, menm jan tou pa gen yon sèl bagay anndan. Gen moun ki ka gen de bagay anndan yo wè ke nan lavi yo se fi senpleman ke antanke etero, yo wè yon gason, li wè se fi senpleman. À vrai dire, ban m di w, Ah wi. Paske titalè ou sot di konsa ke ou menm ou wè se gason senpleman. Enben, à vrai dire, yon lòt gason ki etero ki ka wè yon fi sèlman, m pa kont li. Wi, se sa. Vwala ke li gen de feeling, l ap goumen a de feeling nan. Li ki di w li renmen fi sèlman, anndan kè l ap tiye li renmen yon gason. Non, sa w ap pale ke de biseksyèl, gen sa tou, nou sot di yo, gade tout aspè yo. Yo di gen etero, gen biseksyèl, tankou lè n gade kesyon LGBT an, yo, e poutèt sa yo defini l konsa. W ap jwenn ke gen ka sa ladan l. Men tou, gen etero ki pa enterese, tankou pou yo wè lavi yo avèk yon sèks ki menm jan avèk yo. Èske w konprann byen? Sa vle di ke sa li klè. E m panse ke se sa, petèt ke nou menm, e nou te kapab rekonèt sa. E se sa tou pral pèmèt ke moun ki etero yo kapab rekonèt ke lavi nou tou nan sans lan. Pou bagay la pa yon kesyon ke, men lefèt ke menm gen pozisyon sa, nou menm nou ap di ke e n ap prale sou bò pa nou an tou nan menm jan. Lè sa a, m panse ke ka gen yon, nou ka pèdi an kèlke sòt. Wi, nou respekte sa, nou respekte desizyon moun nan. Nou respekte desizyon moun nan. Se menm jan tou, lòt etero yo ki ap tande nou la, menm jan nou respekte desizyon yo, yo dwe respekte desizyon nou, amelyore avè nou, aprann a viv avèk yon omo ki pa derespekte w, ki pa p mande w fè bagay avè li, ki pa p mande w al nan sèks, ap ofri w kòb pou fè sa. Men dan lavi, dan le kad. Non, men sosyete a li gen tout sa ladan li. Wi, m konprann. Nou aple youn pou viv ansanm avèk lòt nan limit, nan respè youn pou lòt. Se sa fè ke mwen menm kòm etero, m pa gen okenn prejije antanke jounalis. Bon, sa vle di, men tou, pa bliye tou, nou sot di l deja. Paske moun yo ki konsa, se pa yon aza ki fè yo konsa. Sa di mwen ke, tankou nou te nan kesyon transfobi talè a, lè nou t ap pale kesyon relijyon. Sa vle di, yo menm kòman yo wè e jan sosyete a, jan yo konstwi sosyete a, sa vle di ke yo di, men yon fi se avèk yon gason ke l sipoze ye, yon gason se ak yon fi ke l sipoze ye. Se konsa ke, men, bagay la retransmèt de jenerasyon an jenerasyon. Yo pa, janm fè lekòl lòt fason ke pou moun yo, pou moun yo kapab soutni sa. Men, jodi a la, se sa ke n ap eseye fè pou montre ke, enben, akote de sa, sa fo, gen de lòt bagay ankò, gen de lòt valè nan kesyon an. Sa vle di ke moun nan pou l viv lavi li nan kesyon sèks oubyen ke kesyon moun ak moun, li pa oblije se yon jan ke yo defini nan, se yon fi avèk yon gason oubyen ke se yon gason avèk yon fi, li kapab yon gason avèk yon gason, li kapab yon fi avèk yon fi, oubyen ke gen dwa tou yon gason oubyen ke yon fi, li gen dwa genyen e li pataje sèks ki menm ki diferan tou. Wè, se petèt ke se sa, n ap eseye gade. Mwen, sa m ta renmen, m ta renmen sèlman, pou fini, sa m ap di a, kòmsi lè moun nan wè, li wè nou, gade n tankou kòmsi lòm. Pa gade m tankou se, oh, an masisi, non. Mwen vin fè yon travay, mwen fè travay la. Gade m te se, e menm jan, pa egzanp, ou menm, se yon ou vin fè yon travay. Ou p ap di anyen, non? Ah, e Claudine fè yon travay, that's it, travay, travay. Men, an te di Jasmine, wi, mwen, Samila, ah, masisi a te vin fè yon travay, masisi a ki te fè l, wi. Men nou fèk sot di li. Sa vle di ke sosyete a te nan tèl nivo. Li rive nan tèl nivo jounen jodi a. E avan, sa vle di ke nou te gen dwa pa t menm kapab chita la, nou te gen dwa pa menm kapab antre nan radyo a, oubyen petèt nan radyo a te gen dwa gen yon foul ki antre, ki vin pran nou. Ah bon, sa se vrè. Ou konprann? Sa vle di ke se sa. E lè di reyedikasyon moun yo, se ki ap fèt sou kesyon dwa moun yo, sou kesyon libète genyen depi moun nan li pa deranje yo, menm nan limit pa yo. Wi, men fò nou rekonèt ke moun yo ki konsa nan sosyete an, gen yon pakèt, tankou nou te pran legliz, gen fwaye yo, moun lakay nou, jan nou t ap di an, jan ke yo konstwi moun yo, jan ke yo dirije moun yo, di se konsa ke pou ye, san respè. Wè, men tankou si nou pran nan premye tan, tankou ou menm ou travay nan kesyon sante, tankou kijan lamedsin te konprann bagay la, nan yon premye tan, li te konprann ke, ebyen, moun sa yo se de pwoblèm mantal ke yo genyen, sa vle di ke fòk yo wè yon sikològ pou yo kapab trete yo, men jounen jodi a, menm lamedsin nan li demanti kesyon sa. Li vin montre ke non, se pa pwoblèm mantal, se pa paske moun sa yo malad ki fè ke yo konsa. Sa vle di ke se tout, wè, e m te kapab di refleksyon k ap fèt sou kesyon an. E se sa. Ok. Ok, j'ai un dernier conseil pour les parents haïtiens. Si w gen yon pitit ou ki ap evolye nan sans sa, m mande tout paran ayisyen, pa imilye pitit ou, pa jete l, pa rejte li. Eseye apwoche timoun nan pi prè pou w konn timoun nan, pou w ba l ankadreman pa w anvan moun deyò fè w imilye pitit ou. Lè w gen yon pitit, ou gen yon sèl la, ou pa konn kiyès, ou te gen dwa gen 10. Sa w imilye a li k ap pote w sekou demen. Lè w gen yon pitit ki masisi, lesbyèn, yon moun deyò vin di w men si pitit ou lesbyèn fò w renye pitit la pandan ke pa l ap fè bagay la an kachèt, l ap kache moun li konnen epi l ap kache vwazinaj pou moun pou vwazinaj pa konnen. Pandan ke sa ap fèt nan istwa ayisyèn nan, toupatou dans le monde entier, dans la ville des Cayes surtout, m mande pou nou pran timoun nou yo an chaj. Eseye konprann yo. Lè timoun nan bagay vini, e pa baton, pa ba l pinisyon, e pa joure pou joure l. Lè timoun nan rive nan yon laj, li ap pran 15 an, 12 an, 10 an, ou sipoze rele l pou pale avè l. Poze l de kesyon, pa poze l kesyon britalman pou w ofanse timoun nan. Kesyon vilgè, joure timoun nan e pa sa k edikasyon an. E pa sa k pral fè timoun nan ouvè avèk ou. Se jis pran timoun nan, ramne l sou ou, pale avè l, montre se li k premye, ou se premye zanmi l. Kiana, m pa vle n rekòmanse nan lòt emisyon ankò. Non, men je vais finir. Je vais finir. Mwen m peze pa ti pawòl sa paske m avèk ti bagay sa lontan. E pa pandan. Epi ou fin pran tout lè a, epi la vin bay li. Non, e pa pandan mwen vin nan emisyon an. Ok, ou gen yon minit pou fini. M te menm ap panse pou m fè emisyon pa m. Ok, ou gen yon minit pou fini. So mwen mande tout paran ayisyen kit li se manman kit se papa eseye konprann pitit la. Se pa ba timoun nan baton ki k ap fè timoun nan chanje. Lè timoun nan gen feeling sa, Se pa baton k pral fè l chanje. Ou mèt te pale avè l, si li deside fè chwa li, se ede l fè chwa l pou li pa pran nan maladi, pou ba l pwoteksyon, pou ba l yon chemen pou klere chemen l. W ap toujou di l, al legliz, al lekòl, ou gen yon dwa nan lasosyete a, ou gen dwa pou w rive sa w vle a. Masisi pa vle di ou pa ka prezidan. Ok, e Kiana mèsi, n ap remèsye Milè, n ap remèsye Frantz, n ap remèsye Yasmin, se sa, mesye. Se te yon plezi ke pou nou te ansanm nan koze sa jodi a. Mèsi. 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 Mèsi pou aplodisman.